sa k ap fèt? Kòman nou ye? Nou anfòm? Nou pa ta renmen konn ki news ki gen nan lari la? Ebyen ann ale, ann al fè fèzè kay atis yo. Epi pow! Hey! Sa se Dede Imaj, reyalizatè paw la. Si w vle, wa rele m mechan. Ou genlè fatige. N al fè fèzè ande. Nou pral fè fèzè kay atis yo. Pa bon fache. N al non. Hello mes amours kòman nou ye? Nou konnen l deja dèyè kamera nou an se Widiana Boudon. Jodi an m pote yon gwo nouvèl pou nou. M konnen nou pral kontan, gen k pap kontan tou wi, men m ap di l kanmenm. M pral prezante nou mennaj mwen. Nou mèt fon ti tann, fon ti tann, fon ti tann, kalma. Nou pral wè l talè konsa. Pou m kòmanse, Bagay mwen ak konpa se te yon bòz. M deside kanpe bòz la paske mennaj mwen pa aksepte bòz la ankò. E l gen rezon l. Li gen rezon l. M konprann li so m oblije kanpe l. Men si se te pou fanatik, m te frenk kare ba nou bòz pou n fimen. Alò m ap pale avèk sa k konn joure yo. M te frenk kare ban nou bòz pou nou fimen. Se byen domaj, mennaj mwen an pa aksepte bagay sa ankò, m oblije bay vag. Men wè bòz la m tap kanpe l jis lè m gen 100 k abòne. Se jis lè sa m tap kanpe l. Paske m remake nan nou, lè moun ap fè bagay serye pou nou, nou pa aksepte l, nou pa renmen l, fòk yo ban nou sa, fòk yo ban nou manti an, fòk yo di nou sa k pa verite an pou n kwè. Gade kòman m envante yon bòz a konpa. Gad jan n fimen l. Nou fimen l e n pa ka di n pa t pran ladan l. Nou di betiz, nou di betiz. Nou wè m jan m te okipe nou. Nou fè m fè, betiz yo fè m fè plis pou m met pou nou pou n di betiz toujou. Bon, de tout lè fason, mennaj mwen pa aksepte sa. M oblije kanpe bòz la. M ap eskize moun ki te fache yo, moun zanmi m yo ki te fache pou bòz la. Dezole, se pa fòt mwen. Se pa fòt mwen, m te oblije fè l paske gen anpil moun k ap gade bagay yo sou YouTube lan, e kòmsi yo pa gen lespri. Sa k pa bon an, manti an, se li yo kwè, se li yo pran. Kounye a, m te gen dwa vini montre yo mennaj mwen, yo pa t kwè. Le fè ke se konpa, le fè ke l marye, yo pran nan manti an, yo pran nan bòz lan. Of course, m bo avè l sou bouch. Li se yon aktè, m se yon aktris. M bo avè l sou bouch pou m fè nou kwè. Men e pa vre ditou. Nou pa t nan okenn relasyon, nou pa gen okenn santiman ki devlope nan sa n t ap fè a. Jodi an, mwen deside kanpe bòz la. Donk, m pral montre nou mennaj mwen an talè. Kite m fin pale toujou. M konnen n ap tann wi, m konnen n pa ka tann la. M ap montre nou l talè. Kidonk, mwen eskize m pou zanmi m yo ki te fache pou bòz lan. M eskize moun ki t ap joure yo. M eskize zanmi m yo, tout moun ki te kwè nan bòz lan. M te oblije fè l pwofesyonèl pou nou te ka kwè. Donk, e pa t yon verite, e mete chapo ba devan nou pou mande nou eskiz, nou p ap jwenn sa ankò. Brèf, pou nou konn mennaj mwen an, men l la wi, èske m ka fè l parèt nan videyo sa a? Hey! Nou anvi konnen? Ok, donk, M prank nou timoun. Se te yon prank. M pa t ka montre nou mennaj mwen an nan videyo a. Men n ap oblije tann nan yon videyo nou pral rekonèt mennaj mwen an. N ap jwenn ti videyo nou fè ansanm. N ap jwenn foto. So gen moun ki di m pa poste, pa poste granm maten sa. Poukisa? M pa an kachèt avèk nèg mwen. M pa gen lòt nèg. M gen sèlman nèg mwen m ka poste. E alò, so. M byen regrèt sa, gen moun k ap di m pa poste, pa met relasyon m sou YouTube, bagay. M pa wè poukisa pou m pa ka met relasyon m sou YouTube, m gon sèl nèg. M gon sèl nèg. M poko ka di nou non l non. Nou pral konn non l nan videyo, nan videyo m ap mete pou nou an. So, jan m te di nou an, nou panse nou ta pral wè mennaj mwen an nan videyo sa, nou pran nan prank. Donk nou gen pou nou wè l, n ap wè l nan yon videyo. Dimanch a 2 zè. Wi, dimanch a 2 zè. Nou mèt chita, pran ti chèz ba nou pou nou swiv videyo sa sou chanèl Max Image 509 la. N ap jwenn bèl ti videyo kote mwen a mennaj mwen ap danse, ti videyo kote m ap fè manje pou mennaj mwen. N ap jwenn foto. So, n ap konn mennaj mwen an, fanatik mwen yo. N ap konnen l, m pa oblije kache vi m. Paske m pa gen yon vi kache vrèman. M pa gon vi kache vrèman so m avèk nèg mwen. M konnen gen moun ki pral di m pa tann 1 an, m pa tann 2 zan, sa sa pa pral itil mwen. Lè m chita, Ex mari m fin mouri, m pral tann 1 an, 2 zan, sa sa pral itil mwen? Se toujou menm efè an l t ap toujou fè. Pran yon nèg aprè 1 an, 2 zan, menm bagay la. Rete pou kont mwen l ta pral fè m plis mal. Paske fò m ta gen yon moun ki pou konble vid mwen, ki pou anpeche m panse avèk tout moman m te konn ap pase avèk mari m. M konnen anpil nan nou pral kritike m, men m pa mayi. Nou konnen Widiana deja, sa pa deranje m. Paske fanmi m renmen m, mennaj mwen renmen m, futur mari m. E se pa pou lontan. M pa bezwen chita pou m eksplike nou pakou m ansanm avèk nèg mwen. M konnen genyen ki pral di li te la, li te la pandan m te avèk mari m, genyen ki pral di m fenk pran l, I don't care. So nou mèt di sa nou vle. Men mwen menm m konn tèt mwen ansanm avèk tout moun ki nan vi m nan. Jan m di nou an, nou mèt rete fokis dimanch a 2 zè sou chanèl Max Image 509 lan, n ap jwenn, n ap rekonèt mennaj Widiana. So, mwen menm a konpa se te yon buzz. Pou moun ki t ap pede di betiz yo, Kounye a kòman nou pral santi nou? Humm? Kòman nou pral santi nou? N ap santi nou jennen. Paske se sa nou renmen, m oblije fè l pou nou, pou m te fè chanèl la avanse. Dat m ap mete bèl ti feyton yo. Poukisa nou pa gade yo? Nou pa like, nou pa kòmante, nou pa pataje. Men, videyo m di konsa si mò gen madanm nan, nou fè l pran lemond antye. M santi m kontan lefè ke nou pataje videyo sa a konsa. Humm? M kontan! Yo fache! Fache ponpe ou pa m fè l fè l nèt e m siyen dèyè l paske m granmoun, m gen kle lakay mwen, se mwen k peye la mennaj mwen. Ou konprann? Donk, pa gen moun ki ka pase m lòd. M gen 2 moun ki ka pase m lòd. Jiska 3, manman m, mennaj mwen, manman mennaj mwen. Apre sa, ou wè m pa pran lòd nan men kikseswa. M gen Fednaelle François. L ap still toujou marenn maryaj mwen. E li k t ap marenn maryaj mwen. L ap still toujou ka marenn maryaj mwen avèk moun ki nan vi m nan la. Nenpòt lè m ap marye an, se li menm k ap marenn maryaj mwen. Se li menm. Fednaelle gen dwa banm yon konsèy, se paske Fednaelle pap janm banm move konsèy m tande. Men oh anfen beurk m bay vag timoun. Ann chita tann videyo a sou chanèl Max Image 509 lan dimanch a 2 zè ron PM. Pa bliye m renmen nou anpil, menm sa k pa renmen m yo m renmen nou tou paske m konnen nap gade m kanmenm. San fanatik pa gen atis. Si nou pa gade, nou pa pran defans mwen, donk map santi m sèl. Donk Sak renmen m yo m renmen nou plis sak pa renmen m yo m renmen nou pi rèd m konnen nap gade m kanmenm ki nan kèlkeswa fason an byen ou mal wap pale de Widiana se la map kanpe map mete fen nan videyo a m konnen anpil nan nou pral pran ti chèz pa nou pou nou siveye zen sa dimanch a 2 zè. Yeah man, ou sipoze gen respè pou fanatik yo man. Paske se yo ki fè w atis, se yo ki fè m lion. Lion, eh, m di lion, mechan. Sak pase, wap fè video pou lion pandan gen tounaj. M pa nan bagay sa non mesye. Non, lion gon yon seri de love lap bay fanatik li mesye. An ti bagay pa jwèt non frè. Yeah, e pa tout kòmsi atis ki konsa non ki respekte fanatik, ki renmen fanatik nan nivo m renmen fanatik yo mwen menm. E pa jwèt non menn. Ou kwè, ou kwè. Ou pran son lari a, ou tande son lari a. Mechan fè video. Kilè machin nan ap vini tòg? Ah Pa gen ou Ou pa fè yo bare m pou yo pran l nan menm? Se jis desanm monchè. Ou wè ki lan machin menm la. Ou ka lage l nan pouf sa yo la. Oh men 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 lage l anndan la. Ok. A gen menm atis la. Byen pase! Otomatik papa! Ok. E tèt mizik, e tèt mizik yo la. Ya fin di m kite mizik lan wi. Lion kot Fedna? Mechan. Depi mande l pou Fedna kè l sote. Depi maten nan lari m fatige m ap kondwi menn. Wap vin fè m pale anpil la non. Sak pase menm Lion? Ki aktivite yo ye menm la? Chè, senti m fè m mal la men, depi maten m ap kondwi men. Tounaj li ye? Ou konnen tounaj li wap mande m ankò, m se pa ou chè visye. Men, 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 men y ap rele w papa, kite m anrepo m, men y ap rele w frè, ban m vag. Lion, yo di m ou fè jounen deyò Lion. Èske se vre? Chè, depi maten w avè m la, ou wè jounen m fè deyò wap mande m. Yo di m ou te pase yon lòt kote. M pa ka ouvè zye m menm. M krake. Piga, piga, piga lòt moun ou te sòti non. Wè tout efò nap fè pou fanatik yo men yo pap konprann sa non depi ou wè ou fè yon jou poko lage episode la tande chalè. Ah wap mande. Chalè yo pa konn yo pa konn yo kòmsi dèyè kòf tou non yo pa konn ki tout sakrifis wap fè. Jounen, jounen tounaj wè. E, e, e. E la Lyon te ye? Non, non.